Jan n ap gade a la, se Akayè, nan zòn Koray, nan Mate. Alò, maten an, peyizan yo leve, y al wè bèt yo, y al chanje bèt yo. Lè yo leve, yo pa wè bèt yo, nan rapousuiv yo jwenn kote ke yo tiye tout bèt sa yo, nan Mate. Alò, vòlè yo, ansasen, tout lage sou nou. Men sa k rive. Men sa k rive. Sa vrèman fè tris pou peyizan yo, paske se sa k te souf yo. Gen k tou plenn, yo etire pitit yo. Gen jan w wè yo an, se li yo te gen kòm espwa. Men sa k rive yo nan Akayè. Sa vrèman tris, sa vrèman fè yo fwase, yo pa konn sa pou fè. E se li menm ki tout souf yo pou timoun yo al lekòl. Men sa ka rive yo. Sa vrèman fwase yo, yo pa konn sa pou yo fè. Yo pa konn sa pou yo fè ankò avèk vòlè ki lage nan zòn Akayè. Sa vrèman fin, yo vrèman fini avèk yo. Mezanmi! Nou pa konn sa pou nou fè avèk peyi sa k rele Ayiti a. Akayè mele. Akayè mele. Plis ke 20 bèf yo tiye. Sa se rès ki rete. Jou bare yo pa gentan pran yo. Sa vrèman, vrèman, vrèman fwase pèp Achelwa, Achelwaz yo, mezanmi. Sa rèd.